27. 27, 32. 15 fois 5, 16. Di m 3 kilè w te pale avè l, w ap sonje. 4 è 3 di maten. Sa vle 2 minit e 88 segonn. Sa se tout pou fè se pou lari a. Yes. Bon, sonje. Sonje Ariel. Ariel, Ariel. Mwen, an 2 fwa. An 2 fwa. Ariel Henry. Wè. 4 è 3. Ou rele li 7 jiyè. 2 minit 88 segonn. Kibò Ariel te ye lè sa a? Kote l te ye, mwen sèlman rele l, mwen mande l, piske nou te gen yon kominikasyon pou nou te fè plan sekirite pou les 6 communes de la zone métropolitaine, se ke m te fè, e yo sou telefòn mwen ki nan men nou. Ok. Donk, li, lè se te sitiyasyon, mwen rele l, mande l èske l an sekirite pa rapò a sa k ap pase. Ariel te, ou menm ou ap emèt Pèleren 5, Ariel tou t ap resevwa w Pèleren 5. T ap resevwa m? Wi, t ap resevwa m. Resevwa apèl la. Apèl la plase Pèleren 5, Ariel resevwa apèl la Pèleren 5. Sa yo se teknik, pa gen okenn vire tounen k ap fèt ladan l. A sou baz de done yo ye. Ariel vivan, yo la. Ariel, gen teknoloji k ap pase. Ok. Nou nan 4 è 20 di maten. Menm nimewo sa, 37 32 20 76, 3 minit 8 segonn. 37. 37. Wi, nimewo, menm nimewo. Wi. 37 32 20 76. M kwè m pale Ariel. Ou pale 3 minit 8. Vous permettez? Mwen pale avèk Ariel an 2 fwa konsekitivman ki pa pran yon espas twò long. 1, mande l èske l an sekirite pa rapò a sa k ap fèt la. Kisa k ap fèt? Pa rapò a ensidan k sot pase a. A 4 è. Ensidan k sot pase. Mande l èske l an sekirite. Li di m yo pran tout sekirite k avè l, li pa gen pèsonn. M di misye, èske kote w ye a? Li di m gon sèl fi polisyè avè l. Epi li mande m, li mande m. Li pa di w kote l te ye. Li mande m èske sa l tande a se sa. Ariel vivan. 3 minit 8 segonn. Mwen menm mwen di l ke mwen pral mennen. Ou menm ou te Pèleren 5, Ariel te Pèleren 5. M pa konn kote l te ye nan Pèleren 5 la. M pa mwen figi yo, men yo la e difisil, se pa yo. Ok. Bon, ann fè yon ti rekap. Nou se Revelasyon 2025. Nou bay enfòmasyon sou tout peyi nan mond lan, spesyalman enfòmasyon sou peyi Dayiti. Ebyen, ou menm ki gen biznis ou, ou mèt konfye nou piblisite w, paske biznis ou ap fè konesans tout kote nan mond lan. Ou ka rele nou, rele nou! 32 32 33 74, ou pap regrèt. Deyò a cho, deyò a cho, lari a cho. Sezon taks la rive, tèt tout moun nan USA cho nan moman an, yo kòmanse ap reflechi sou divès pwojè paske yo pral fè lajan. Men fèt atansyon zanmi m, nan plas kè kontan pou w pa atriste paske w te fè chwa yon move ofis. Ebyen, m ap konseye w chwazi Légiste Professionnel Multiservice Tax. Nou fè mobil tax, sèvis imigrasyon divòs, nou ede moun achte e revann kay. Pou tout kontak, rele Jean Germain nan 772 202 85 75, 561 385 81 72. Note byen, pou chak kliyan ou bay ofis lan, w ap fè 50 dola cash depanlè! Di si w te konnen. Cheri konsèy, m pa pran tout konsèy. Nou se Revelasyon 2025. Nou bay enfòmasyon sou tout peyi nan mond lan, spesyalman enfòmasyon sou peyi Dayiti. Ebyen, ou menm ki gen biznis ou, ou mèt konfye nou piblisite w, paske biznis ou ap fè konesans tout kote nan mond lan. Ou ka rele nou, rele nou! 32 32 33 74, ou pap regrèt.